Bonjou, bonswa fanmi m yo, kijan nou ye? Chanje lide w, chanje lavi w. Jodi a la nou vini ansanm avèk yon lòt videyo kote nou pral pale w de sa yo rele freedom. Konbyen moun k ap viv ki pa gen freedom? Konbyen moun k ap viv k ap soufri? Konbyen moun k ap viv tou ki pa konnen kòsi m ta di w menm kijan pou yo kontwole pwòp vi yo? Videyo jodi a nou pral pale w Kijan pou free tèt ou si w santi ke w ap soufri. Videyo sa se pou ou, m vle fè w konnen anpil nan nou nan dènye moman sa yo la n ap viv la la, nou santi ke tout bagay parèt tèt anba pou nou. Si w santi tout bagay parèt tèt anba pou ou, videyo sa jodi a la se pou ou. Gen plizyè bagay nou vle pale, premye bagay nou vle pale se anpil nan nou genyen penn. Lè m pale de penn sa vle di nou gen doulè. Ou konprann, nou tout ap soufri ansanm avèk yon bagay ke nou kapab fikse men nou pa konn kijan. Ou konprann mwen? Si se malad ou malad ou gen penn nan kò w, ou gen doulè, ou kapab trete tèt ou pou kont ou paske kò w la pou l geri tèt li pou kont li. Se medikaman w ap pran yo ki enpeche w geri. Rezon ki fè m di sa se paske doktè nan lopital yo se menm jan ansanm avèk mekanisyen k ap ranje machin yo, yo fonksyone. Pou w ka tounen lopital la, yo oblije ba w yon medikaman k ap fucked up ou nan 6 mwa pou w tounen back lopital la yon fason pou yo kapab fè kòb. M toujou di nou sa, nou gen abilite pou nou trete tèt nou pou kont nou. Sa pral depan de jan w sèvi, de sa w ap manje, de jan w fonksyone, ansanm avèk moun w ap pale tou, anviwònman w, kijan w pwoteje moun ki anndan w lan. Gen kèk bagay pou nou konnen. Pi gwo doulè ki genyen, pi gwo penn, se nan lespri nou. Anpil nan nou bay tèt nou pwoblèm pou bagay ke nou pa rann kont nou pa ka kontwole. Ou konprann? Kisa m vle di pa la? Si lapli ap tonbe, ou te gen pou sòti jodi a, piske lapli a vin ap tonbe, ou end up ap bay tèt ou pwoblèm. Men, sa ou fè, ou kreye estrès lakay ou. Pafwa anpil nan nou pa asepte moman yo, nou pa asepte reyalite yo pou sa yo ye a. Ou konprann? Nou vrèman panse, kòsi m ta di w gen kèk bagay nou ka chanje e nou ta dwe chanje, e gen, e nou konnen byen nou pa kapab chanje yo paske nou pa gen kontwòl de yo menm. Ou konprann? So, si ou ka wè lavi a konsa, ou ka asepte bagay yo pou jan yo ye a, m ap di w frè m, ou p ap janm tonbe, twouve w ke w nan soufrans. Kisa ki soufrans? Ou ka blese, ou gen doulè, w ap soufri. Men kò a gen abilite pou l geri tèt li pou kont li, sa vle di, kò w ap geri. Men m ta renmen konnen lespri w, lè w blese anndan, kisa w panse ki pral geri w? Lè w blese anndan, se sèl ou menm ki ka geri tèt ou. Men ki fason ou pral geri tèt ou? Tout sa ki rive w nan lavi a, gen yon lòt fason pou wè l. Si ou fèt, ou rete menm moun nan, ou pa janm chanje, se paske ou pa janm fè okenn eksperyans. Kisa ki eksperyans? Eksperyans, se sa w wè w ap fè yo, and then moun ki bò kote w yo jije w pou yo menm. Si ou pa fè eksperyans, sa vle di ou p ap janm grandi. Ou konprann mwen? Fòk ou fè eksperyans pou jwenn moun ou ye a. Pafwa, Bondye mete nou nan yon sitiyasyon kote ke nou pa ka sòti ladan l, se pou nou kapab grandi, pou nou vin tounen yon lòt moun. Sa vle di pwoblèm egziste. Pou mwen menm, m panse pa gen pwoblèm vre. Nan chak sitiyasyon ou tonbe nan lavi a, ou pa dwe ret ladan l si w pa renmen l. Ou sipoze fè yon fason pou sòti ladan l. Ou konprann? Nou menm kòm lòm, limanite, yo divize nou non fason pou nou rete nan menm pozisyon. Paske si yo pa divize nou, yo p ap ka kontwole nou. Ou konprann? Lè ou nan divizyon, nou pa ini nou, nou p ap kab jwenn love, nou p ap ka jwenn lapè. Men se konsa mond lan prale. M ta swete w pou w pa fè menm travay la anndan tèt ou. Ou genyen de men, ou gen de pye, ou gen bouch pou pale, ou gen yon lespri. A vle di ou gen tèt ou pou panse. Sèl bagay ou ka fè pou ou se kontwole egzakteman kisa k ap antre anndan tèt ou, menm jan tou pou kontwole tout sa k ap antre anndan bouch ou yon fason pou w pa tonbe malad. Si ou leve, ou bwè yon boutèy dlo, ou manje yon apo pa jou, yon doktè p ap janm ka jwenn chans pou l mete men sou ou. Tout malad nou tande nou malad la, sa pral depan de sa n ap manje. Paske kisa ki bay maladi? Maladi se sa w ap mete anndan vant nou. M toujou di nou sa, anpil nan nou ap mal manje, ap mal fonksyone. Ou konprann? Se youn nan rezon tou ki fè anndan kò nou chaje ansanm avèk doulè, chaje ansanm avèk maladi, chaje ansanm avèk traka. Ou konprann mwen? Nou pa konnen kijan pou nou fonksyone nan mond sa n ap viv la. Paske yo pa vle nou konnen kijan n ap fonksyone. Kòsi m ta di w kijan pou nou fonksyone pwòp a nou menm. Paske depi je w ouvè, gouvènman an pa ka fè kòb ansanm avèk ou ankò. Paske ou konn kòman pou fonksyone, ou konn kòman pou pale, ou konn kòman pou fè tout sa ou gen pou fè. Si w ap soufri, se ou menm ki koz tèt ou ap soufri. Gen plizyè fason pou kreye freedom pou ou menm. Gen plizyè fason pou kreye freedom pou moun ki anndan w lan. Erè nou fè, nou pa janm pale a tèt nou. Erè nou fè tou, nou pa janm gen konfidans nan moun n ap gade nan miwa chak jou a. Ou konprann? Paske si w pa genyen konfidans nan ou menm, kijan w pral fè genyen konfidans nan lòt moun? Si w pa trust tèt ou, kijan w pral fè trust yon lòt moun? Ou konprann? Si w bezwen sispann soufri, fòk ou kapab antre anndan tèt ou pou w konnen egzakteman ki moun ou ye, sa k anndan tèt ou a, èske w pare pou kite l ale, pou w resevwa yon lòt bagay, and then pou w ka gen yon lòt vi. M toujou di nou sa, tout bagay egziste anndan tèt nou. Mond sa n ap gade la, se pa Bondye ki sot nan syèl la jan yo fè nou kwè a vin kreye mond sa pou nou. Se tout moun ki travay sou sa yo ap panse. Mwen anvan m fèmen videyo a, m ta renmen konnen, èske anndan tèt ou clean? Èske anndan kò w clean? Si w bezwen sispann soufri, de bagay sa yo fòk ou take care yo. Sa w ap mete nan bouch ou ansanm avèk sa k ap antre nan lespri w. Paske depi w p ap panse byen, w ap malad. Depi w p ap manje byen, w ap malad. Ou konprann? Pi bon byen ou kapab fè pou ou menm, se take care moun ki anndan w lan. Ou konprann? Epi take care kò w. So, se de bagay ki pi enpòtan nan vi a. Depi w pèdi youn, ou pèdi lòt. Mèsi anpil tout moun. Chanje lide w ap toujou kapab chanje lavi w. Videyo jodi a, se pou moun ki santi ke y ap soufri ansanm avèk doulè, ansanm avèk kalamite nan lespri yo. Lespri w sipoze rete clean, lespri w sipoze rete pwòp, yon fason pou w pa soufri anpil nan mond sa. Mèsi anpil tout moun, ke Bondye beni nou.